m gen pwoblèm ak moun k ap piye tè a. E se pou sa m pran desizyon, mwen di l, fò lajistis li fè travay li. On nèg ou soti pou piye Leta a, fò yo mete w on kote. Se wòl on jij denstriksyon, on moun ki pè, pa pran djòb Leta. Mwen menm se pou sa jodi a m pran responsablite m, mwen pa ka konnen gen moun apre Bondye ki gen pouvwa pase m nan peyi a, se mwen ki prezidan peyi a. Sa vle di jodi a m pran desizyon an, mwen di non. Nan zafè nèg ki konnen ke kòb Leta se yon kòb ou gen zye dou ke w ka fè l toujou, sispann. Sa vle di nan afè kouran an, mwen di l m pran desizyon an santral Varreux ke m pran lonje ba ou a, motè ke yo te mete ladan yo, m vle di w sa jodi a pèp la, se de motè izaje ke yo te ye, se de motè rebuild, se de refurbish. E m ba w moun defi pou vin pwouve m se de motè nèf yo te ye. Paske m gen serial number yo. E m te di m ap pale avè nou jodi a, tout kaka chat ap deyò. Lajan k te prete nan BNC pou te fè santral Varreux 30 milyon dola, pa gen 10 milyon dola ki depanse ladan l. Lajan an depanse pou al fè lòt bagay, pou fè izin nan lòt peyi, pou fè lòt antrepriz remonte. Menm santral Varreux sa a, ki te pou Leta a, menm Leta sa a fè yon kontra 1.1 milya dola avè l. Jodi a, m deside remete l nèf pou ou, pou m retire tout motè repare sa yo, mete yo sou kote, paske yo pa bon. M pral eksplike w poukisa ke yo pa bon. De premye oktòb 2019 o 30 jiyen 2020, jodi a nou 18 jiyè, Leta ayisyen depanse 12 milyon dola pa mwa pou bay kouran nan peyi a. Sa vle di 12 milyon dola pou blakawout chak mwa. Mwa jen an la nou sot depanse 12 milyon dola. Sa vle di ou menm, ouvriye edh k ap gade m la, èske w fyè de sa? Nan 12 milyon dola, gen 8.8 milyon dola, se nan edh li pase. Se pa pou peye anplwaye non. 8.8 milyon dola pou bay kouran. Konbyen kouran edh bay pou mwa jen an? Reponn. Nou menm ouvriye yo, pa kite moun mete nou devan. M pa ka kanpe m di m chwazi yon moun pou nou kolabore ansanm, pou n mete edh kanpe jan n vle a. Se pou sa m pran desizyon. Pa egzanp, jodi a pandan m ap pale avèk nou an, sou rezo metwopoliten an, te gen 44 megawat. Nan 44 megawat la, Pelic bay 18, I-Power bay 25 ou m kwè. Sa fè 25 plis 18. Sa fè 43, se sa? Edh bay 1 megawat pou 8 milyon 800 mil dola. Jodi a kaka chat la ap deyò paske nou bouke. E m pran desizyon an, m pran l, m vle tout moun konn sa. Lè m di m ap met limyè nan peyi a, m fè yon chwa. Lè m fè l, m fè l pou nou. M pa fè chwa pou tèt m pwale mwen menm. Men m fè chwa paske menm jan m t al mete 4 motè Okay ki ekivalan 5.4 megawat, m al mete 4 motè Tigwav ki ekivalan, ki ekivo 4 megawat, jis pandan m ap pale la a, yo pa janm senkwonize yo. Èske l nòmal? Epi w ap, jodi a, mwen pran yon desizyon, epi nou pa ka kanpe dèyè m. Èske l nòmal m achte, m di motè, se de motè leta yo te, yo te achte m te bay pri yo. Tout motè ansanm te koute 2.3 milyon dola. M t al dekouvri yo dèyè do palè a, yo te sere anba yon bagay. 8 motè. Jis kounye a motè yo pa senkwonize. Kilè m wè pwofòma a? Yè. Pwofòma a date de janvye 2020. Konbyen kòb pou motè Okay yo te senkwonize? 90 mil dola. Konbyen kòb pou motè Tigwav yo senkwonize? 90 mil dola. Sa vle di motè yo koute 2 milyon 300 mil dola epi 180 mil dola fè ke moun Tigwav, moun Okay pa janm gen kantite kouran ke motè yo ka bay. Èske nou konprann sa nòmal? Ouvriye nan edh, resezi nou. Sendika a, se pou nou, avèk nou m ap pale. Se pou n al poze kesyon jodi a. Al poze moun k ap dirije edh yo. Sendika a, fè yon reyinyon avèk yo, m pa voye nou goumen a pèsonn. Al di yo, sa prezidan ap di a, èske, ban mwen esplikasyon sou li. Se pou sa nou la. Nou menm ki nan sendika. M di, mande yon eksplikasyon sou sa. Kouman fè motè Okay yo pa senkwonize depi mwa fevriye? Yo pral di w se kowonaviris. Men pwofòma pou sa se yè m konnen l. E poutan pwofòma a pran depi an janvye. Janvye, fevriye, mas, avril, me, jen, jiyè, 7 mwa. Sa vle di gon pye, nou konprann, nou konn kondwi, gen nou menm nan pèp la k konn kondwi. Lè w sot pye, lè w retire pye w sou akseleratè, w ap desann yon mòn, sou kisa w mete l? Sou fren. Sa vle di EDH la, gon pye ki sou fren an, sa vle di machin nan ap desann tou piti. Sa vle di pou prezidan an gentan ale. Se pou sa 7 fevriye 2021 an, wi, pou bagay la rete jan l ye a, pou latè tourne autour du soleil epi pou elle tourne sur elle-même. Se autour du soleil nèt l ap tounen, li p ap ka tounen sou li ankò. Santral sa a, ki pou Leta, santral Varreux a, ke m bay Leta, m ba li l nèt. Kounye a m ap di nou mann nan. M sot pale avèk nou de santral Okap. M sot pale avèk nou de santral Gonayiv. Anvan m rive sou santral Varreux avèk nou, ann pale de sa k rive Jeremi an. Ou menm sendika, manm sendika yo, ou menm ouvriye EDH. M ta renmen pou n wè sa k te rive Jeremi an. Kòman nou wè l? 3 motè nèf ki nan yon kwen. Chak motè yo, 1350 kilowat, sa vle di 1.3 megawat. Jeremi bezwen 2.2 megawat pou l gen kouran 24 sou 24. Epi gen 4 megawat ki nan yon kwen, yo pa enstale l. Jeremi gen 3 zèdtan kouran pa jou. Kòman nou wè sa? EDH sa a m bezwen resisite pou m met sou moun nan. Kòman nou wè l? Mezanmi resezi nou. Reprann nou! Bagay la pa ka gen benyen kache lonbrit ankò. Afè kouran sa a se yon bagay ki menm jan m te wè sou rezo sosyo yon moun ki te di gon ansyen prezidan ki te di depi yon moun pale de afè kouran peyi a kraze. Peyi a gentan kraze deja, kouran gentan boule l deja. Jodi a se pou kouran limen l. Enben pou l limen l se nou k pou kanpe dèyè m. M pa ka yon jeneral san sòlda. Pèp la, m konprann nou deja. Nou kanpe deja. Paske yo te chofe tèt nou depi m fin pale avèk nou 15 oktòb 2019 la, m konprann nou. Men, ouvriye nan EDH yo, sendika a, jodi a se avèk nou m ap pale. M ta renmen pou yon moun ban m defi pou yo di m ke nan fèy de wout prezime gen nan men l lan, li gen yon fèy de wout pou l al revoke, pou l al fè chas o sòsyè nan EDH. Men l gen fèy de wout pou ke 3 motè pa ret nan kwen nan santral Jeremi ankò. Se fèy de wout sa a prezime genyen. Li gen yon fèy de wout pou ke Leta ayisyen pa peye 8 milyon 800 mil dola pou yon megawat. Sa vle di EDH pa ap itilize 8.8 milyon dola pou l pwodui yon megawat, yon grenn, yon megawat wi jodi a, jodi a. Se misyon sa misye genyen. Misye genyen misyon pou 8.8 milyon dola depanse, men pou EDH pwodui 100 megawat, 150 megawat, 130 megawat. Se misyon sa li genyen. Li pa gen misyon pou vin fè chas o sòsyè nan EDH. Li gen misyon pou vin kolabore avè w. Pou ke refòm ki pou fèt nan sektè a, jan nou kòmanse a, li kontinye. Santral elektrik Varreux a. Varreux 2 gen espas li ka pran 4 motè 18.8 megawat. Sa vle di kon kontwole 18.8 miltipliye pa 4. 2 fwa 18, 36, 4 fwa 18, 72, 4 fwa 8, 32. Sa fè 75.2 megawat plizoumwen. Pou Varreux 2. Pran nòt wi. Nou menm k ap travay nan EDH la. Pou n al poze, m ap pale de ouvriye yo ak sendika, gwo chabrak yo kesyon, eksplike nou sa prezidan an di la. Pou eksplike nou kòman mann, m kwè mann gen, mann nan, jan m di nou an, se pa, sa se dezyèm faz n ap pale la. Mann nan, men pa bliye pou dezyèm faz la, faz la pa fèt. Fò prezidan ale 7 fevriye 2021, pou latè tourne autour d'elle-même, men elle tourne autour du soleil. Li p ap tounen autour d'elle-même ankò. Sa vle di, mann nan fè 2 motè 18.8 megawat. Dènye santral mwen wè k enstale, nou gen dwa ale sou YouTube, nenpòt jounalis, al gade santral ke mann, yon santral 140 megawat ke mann enstale Nicaragua an 2017. Sa vle di, santral Varreux 2, mwen di l, nou pral mete 75.2 megawat. E santral Varreux 1, li pral gen 5 motè. 5 motè de 18.8 megawat. 5 fwa 18 ba w 90, se sa. Sa vle di se plizoumwen ant 2 santral yo, 5 fwa 8, 40, ant 2 santral yo, nou nan anviwon 188 megawat. Men pa bliye, pou pwodui 188 megawat varye sou 2 santral yo, 2 santral sa yo, a yo 2 a, yo pa t menm ka rive nan, men ou pral tande, ay prezidan ap bay manti sa e towo yo, prezidan an sesi, prezidan, men yo p ap janm ouvè je w pou di w ke motè k te konn fèt lontan yo te ka rive jiska 10 megawat kòm pi gwo. Jodi a, blan konstwi de motè k ka rive jiska 20 megawat. Yo p ap di w sa, menm gwosè. Men, avantaj ki gen nan ni motè ki pral enstale, m'en nou pale k ap enstale Kap Ayisyen, Gonayiv e Varreux yo, e ni turbin k ap enstale Kafou yo, yo pa pral boule mazout sèlman. Se de motè multi-fuel oubyen dual fuel jan blan an di a, sa vle di y ap ka boule mazout, gaz natirèl, pwopàn. Sa vle di otomatikman enstale yo, yo ka kòmanse travay, an atandan ke nou m konnen tou, fò m tou di nou sa, gon gwo travay ki kòmanse fèt ki pou pèmèt ke gaz natirèl la ki te se yon pakèt lajan pou te depanse pou fè yon tèminal gaz natirèl, gon lòt fòm ke yo fè gaz natirèl la kounye a, yo konprime l. Sa vle di yo vin ak gaz natirèl la.